Prèske tout Ayisyen gentan wè videyo kote pastè Amel t ap manyen manm pitit fi l, kote l te manyen l nan tete, nan dada, nan tout kote pati prive pitit fi a. E jodi a, pitit fi a bay repons sou bagay ki sot pase a. Si ou menm ou poko wè repons la, m ap kite link lan nan deskripsyon an. Men jodi a nan videyo sa, m vin ba w sa m konprann. Premye lè, avan m te wè videyo sa, mwen te panse ke tifi sa li te minè. Ha, mwen te panse l te yon minè. Paske si figi l, jan l kanpe a, jan l t ap, manyè ke l t ap nan videyo a, m panse se te yon minè li te. Men apati de videyo ke nou wè jodi a, nou wè ke pitit fi a li se yon majè, li gentan fini high school li deja, li gentan fini kolèj li. Sa vle di, li edike, l konn sa k bon, l konn sa k pa bon. E m konnen anpil Ayisyen ka panse menm jan avè m ke tifi sa li te yon minè li te ye, ke papa l ap manyen l jan l ap manyen l la tou. Kounye a kesyon m genyen, èske lapolis ta dwe arete pastè Amel paske pitit fi l ba l konsantman pou l touche l an piblik nan pati prive l? Fè m konnen nan kòmantè.